Istwa sa m vin rakonte nou l, se pou m di nou, se nan peyi nou nou kichòy. Se lakay nou vo yon bagay. Lè w deyò oubyen lè w nan peyi etranje ou pa anyen. Resamman, m gen yon kòlèg de travay k ap travay menm kote avè m, epi nan yon otèl, epi ki kouri sou mwen, ki vin sou mwen, epi l di m, Yow, sove m! M di, Kijan sove w? Li di, Monchè, yo rele m sou radyo, gen yon gès ki jete yon kafe nan lòbi a, se mwen ki pou al siye l bagay sa yo. M di, Sa k pase? Li di, Non, m wè yon ansyen mennaj mwen ki konnen Ayiti. M te yon kontab nan yon gwo antrepriz. M wè l nan lòbi a avèk mari l, bagay sa yo. M di, Msye, men sa k pase? Pouki, ki pwoblèm? M di, Ban m di w yon bagay. Ou wè isi? Isit Etazini, se yon peyi kapitalis li ye. Fen mwa a, fò w peye kay la. Si w pa travay, ou p ap ka peye l. Ou p ap ka peye bil machin ou, telefòn ou, tout lòt kredi ou genyen. Epi m di l, gon bagay tou, papa. Lè nou soti, depi ou pa al lekòl, alò lè m di lè nou soti, lè w al nan yon lòt peyi, depi ou pa al lekòl, nou tout nan menm panye. Sa vle di kisa? M di ou ka wè moun nan vin nan vakans, men l ap fè yon djòb ki pi mal pase w tou. Se di non monchè, oh, fi a te konn Ayiti menn, se yon kontab mwen te ye. Bagay sa yo. Tou sa e pou m di kisa? Se pou m di nou, sispann kraze lakay nou, paske se lakay nou nou vo yon bagay menn. Se lakay nou, nou se yon bagay. But, li lè li tan kòmsi pou nou rekonstwi kay, lakay nou, paske pa gon kote n ap alèz ke lakay nou. E non, e sa ankò, kòmsi pa gon kote y ap ba w respè vre. Sa k fè sa fè m mal, nou gon gwo jounalis ki nan prizon. Alò m tande wi, 2 fwa yo parèt sou yo, yo di l pou l siyen lèt depòtasyon, li di tan pou yo voye l Ayiti, li prefere ret nan prizon. Kòmsi sa, m twouve ke li yon ti jan grav, l absid. Paske se pa peyi k ap detèmine ki moun ou ye. Se pa yon peyi k ap detèmine kòmsi siksè w. Paske ban m di w yon bagay, gen yon pakèt ti jèn Ayiti la ki antreprann yon biznis, gen bon gen k ap plante piman, kòmsi gen k ap plante kawòt, epi kòmsi yo gen yon antrepriz, gen ki se.